Bonswa, bonswa tout moun. Se Landy Dupont. M konnen depi yon moun tande Landy Dupont, premye bagay k ap vin nan tèt yo se konsèy fanmi. Men, jodi an se pa konsèy fanmi nou pote pou ou, men pito se yon prank. Donk, an mwen menm avèk madan Jean Claude, nou pral fè yon ti sòti la. Epi sa vini nan tèt mwen pou ke m tou pwofite fè yon ti prank sou li. Nou konnen ke n ap panse pou nou pote bon ti bagay ki kapab fè w ri sou chanèl lan. Ebyen, jodi an m te wè l nesesè pou m te fè ti videyo sa pou nou. Madan Jean Claude ap prepare l la, m ap tann li. Ebyen, m ap prepare m tou mwen menm pou m fè ti prank sa sou li, kote m pral di madan Jean Claude, yo fè m konnen ke li avèk June, ki se Jean Claude, ke li avèk li pou tout bon. Alò, ret branche, m pa konnen ki reyaksyon l pral genyen, n ap tann. Alò, s on ti kote m ye la, m vini pou m fè entwo an, epi pou m tou chèche yon kote tou pou m mete kamera, e lòske m rele l, li antre vin kote m pou l pa wè kote mwen mete kamera. Alò, rete branche pou nou wè kòman madan Jean Claude pral reyaji lè l tande m di l ke gen yon moun ki di m ke li menm avèk Jean Claude ansanm pou tout bon. Donk, se pa zafè feyton y ap regle sèlman, men yo ansanm vrèman. Alò, ret branche. Ok, kounye a la menm mwen prè, m pral rele Sophie pou l kapab vini pou nou kapab kòmanse. Sophie! Sophie! Wi. M ale w. M poko fini non. Ou fini non w ap pede rele m. M poko bagay m ap di w non. Sa konnen, yon bagay m tande m ap di w. Ou konnen, depi m tande yon bagay, m pa gen kouraj pou m kite l sou kè m mwen menm. Tande la. Yon bagay yon moun di. Men kisa yon bagay yon moun di w? Kisa de mwen? De, wi, de ou. Ebyen, si se yon bagay yon moun di w de mwen, di m li. Si de mwen menm, moun nan te di w li, te di w, si moun nan te vini di w, Ponpon, Sophie, m ap di w yon bagay de Ponpon, m t ap tande w. Bon, e pa bagay grav non alò. Men, yon moun ki di m konsa, ou menm avèk Jones, e pa sèlman bagay feyton n ap regle. Kòmsi, nan sans kòmsi ou avè l tout bon. Mwen menm? Wi. Moun nan ap bay blag? Non, pa blag. Kòman sa? Ou menm, bon, bagay sa ou pa ta menm kwè l. Ou pa ta, bon, ou pa ta menm bezwen di m li menm, paske ou pa konn kiyès m ye. M konn kiyès ou ye, Sophie, men timoun nan di m bagay. Ou fache? M pa fache, fache, m fache, lè fini tou, m pa fache. Bon sa fè m pa fache, paske m panse e blag w ap fè. Epi, ou, m pa kwè tou ou t ap kwè sa moun nan di w. Se pa paske m kwè, men si moun nan di m bagay lan, fò m di w men sa m tande, ou vle m kite l nan kè m pito? Ou konnen m konsa? Men w ap oblije di m kiyès ki di w li wi. E si m pa di w? Bon, si w pa di m ou nan ipokrit avè m, paske se pa yon bagay ki vre. Bon, m di w sa deja, petèt e blag moun nan ap fè avè w tou. Non, e pa blag, paske pa yon sèl moun ki di m sa. Plizyè nan medam yo di m sa, yo di m lè m pa vin choute, fason yo wè w avèk Jean Claude, avèk June. N ap fè m ri. E pa kòmsi m wè w chanje avèk June tou, jan m wè w vin ap ekri a June, bagay. Mwen menm, m pa ekri a June fasil. M pa janm ekri a June. M ekri a June wi, si m di w m pa ekri avèk June se peche. M ekri avèk June, kòmsi konsènan bagay feyton. Paske nou nan komite ansanm, nou konn toujou ekri. Sa pou m di de lòt bagay? Non, sa pou m, bon se zanmi m Ponpon, anplis menm ke w pa t zanmi m, m gen mari m. Ou jis jwe yon fi. Sa pa etonan nan sans ou tout moun gen mari, y ap gen lòt nèg. Non men m pa konsa, m pa nan stil sa mwen menm. M konnen w pa nan stil sa wi Sophie, men m tande bagay lan m pa ka kenbe l pou m pa di w kenbe l, men m di w pa t menm bezwen di m li menm, e sa m di w. Kòman pou m pa di w li an? Kijan pou w pa di m li an? M twouve sa trè etonan. Pou m di w konsa mwen menm mwen ekri a Jones se sou bagay feyton. Nou nan komite ansanm lè fini prèske tout bagay n ap pale se sou gwoup, sou komite a n pale. Petèt yon bagay m ka di Jones kòmsi li m pa vle nou youn nan komite a konnen men se pa bagay kòmsi bagay antre mwen menm avè l. Sa yon bagay m twouve biza. M pa kontan pou sa non paske m konnen depi w ap viv avèk Ayisyen lòm y ap toujou fè bagay sou ou. Non, enben, e medam yo k di m sa wi. Medam yo Ki medam? Medam yo, paske m konnen gen anpil medam ki Medam ki medam. Site youn, site non youn. Non, m p ap site non yo. Youn nan medam yo. Oubyen sa m pa konn sa e tripotay li ye oubyen m pa konn kijan sa rele. Sa vle di fò m di w kiyès? Wi! Ebyen pa vre. Mwen menm pou m ale devan moun nan pou moun nan di m kilè. Oh oh. Oh oh. Wi. Enben, sou sa, Kounya si moun nan pa ban m, moun nan pral ban m. konvèsasyon nou konn wè mwen ekri avè l, moun nan pral ban m detay. Paske si ou di m annik di m on moun di w sa konsa, m ka kwè se ou k ap fè pawòl ou, monchè. Oh, m konn abitye fè pawòl sou ou deja, Sophie. Ebyen ou lè pou sa wi. M pa di sou mwen non. E mwen fache. M pa di sou mwen. Gad jan Sophie fache. Oh. Gad jan Sophie fache. Ou menm ou pa tap, ou tap kontan ou menm? M pa tap kontan men m pa t atann e konsa. Mwen menm m nan feyton, mwen menm m nan feyton. M nan feyton avèk on moun. Wòl yo di m. Ou tèlman fache, ou kwè w ap soti ankò? Non, wòl yo di m pou m jwe a, kòman m pap soti a? Mwen menm m di w sa deja, mwen menm mwen pè sa m fè, m pa janm pè sa m pa fè. M di w sa deja. Enben Sophie, m pa t kwè l, paske m t ap vrèman desu, m t ap vrèman santi sa fè m mal paske nou byen. Se youn nan moun m plis apresye epi pou m ta tande se ou menm ki avèk June sa te yon ti jan deranje. Se sa moun nan di m. Se sa moun nan di m. Mon chéri, nou de la. Ebyen Sophie m pa swete w fache pou sa non paske se sa m tande m di. Ou konn di w sa deja m pa fache, ou konn sa k fè m pa fache? Ou konn sa k fè m pa fache? Paske mwen menm mwen konn tèt mwen. Se sa k fè m pa fache. Sa k fè m plis doute paske m wè semèn nan a kòmsi m wè June vin Tèlman kòmsi anyen pa enterese l, menm telefòn li l pa kite atè, lè medam yo di m ou toujou ap ekri avèl. Ebyen, antoulèka ou mèt chèche moun k ap ekri avè l la. Si w konn al sou telefòn li ou mèt chèche l. Paske m pa kwè, oubyen tou men telefòn mwen la, m ka ba w telefòn mwen, m pa janm retire mesaj sou telefòn mwen. Oh, poukisa ou ban m telefòn mwen Sophie? M pa fè w konfyans? Ou pa fè m konfyans, si w te fè m konfyans ou t ap di, men sa entèl, entèl, entèl di m wi, m pa bay sa enpòtans. M gen dwa pa vle site non moun nan Sophie, pou m evite zen, ou pa konnen si m al di w sa la sa ka al andikape feyton nou an. Tande, ou te gen dwa di m pa di m non moun nan, men w di men sa, men sa, gon moun ki di m tèl bagay, tèl bagay, Paske m konnen w p ap kenbe l, ou p ap kenbe l, ou pral pale sa a medam yo. Ok, men ou te gen dwa pa site non moun nan, ou te gen dwa di, kòmsi jan w vin di m li an la, sa vle di gon bagay ou kwè. M pa kwè, èske m di w m kwè? Bon bon, kòm mwen menm, sa moun di a pa ka fè m kanpe sou sa m ap fè a. M pa kyè, m pa kyè non, menm ke moun te di w nenpòt bagay, m pa kyè de sa w ap di a, paske se manti l ye, se manti l ye. Yon moun di, yon moun di, sa m fè pou sa? Mwen menm sèl sa m konnen mwen menm manti. Tande, m di w men sa m tande, men jan m vin wè June semèn nan. E pa. Men antoulèka cheri, si w wè Jones ou an yon jan semèn sa. Jones mwen an, e sèl Jones mwen li ye, Jones nou, mwen avè l. Ma a, ou tande sa w di a la? Ou tande sa w di a wi? Non, e non jan yon moun di w pawòl. Ok Sophie, e pa bon avè l. Bon yo di sa yo di a. Donk si yo di l, se paske se yon bagay yo sispèk. Men antoulèka cheri, menm ke moun. M ka, m ka, ok, m gen dwa konn, tankou nan tounaj yo konsa, gen yon bagay ki gen dwa pase, li pa fè m byen, paske nou nan komite m konn rele l sou kote, kòmsi n ap pale, men e pa kòmsi yon bagay. Petèt se sa medam yo wè, alò m espere sa pa t deranje w. Antoulèka, di, sa m ta di w pou di medam ou yo, m pa. Medam mwen yo, medam feyton yo. Medam ki di w la, moun ki di w la, paske m pa kwè tout medam yo k rele w an jeneral yo di w sa. Non, men yon sèl nan yo di m. Sa m ta di w pou di moun nan mwen an, m pa, kòmsi m pa bese m twò ba konsa pou m ta di w pou di l pou mwen. Antoulèka bagay sa w ap pale a la, ou pa bezwen, ou pa bezwen kwè l, ou pa bezwen mete, ou pa bezwen menm imajine l menm, m pa bezwen di w pou w ta kwè l. Mesye o, ala kote gen koze papa. Ou fache Tout kote w ye gen tripotay, ki pou m pa fache a? M pa t ap fache? Si w fache m voye je w la pou m pa nan bay. Tande la. Ey, gen lè videyo ap fè la. Gen lè videyo M pran Sophie, m pran Sophie, m pran Sophie. Sophie si m pran vin di m pran Sophie, vin di m pran. M panse tout bon wi. Sophie, Sophie, mezanmi Sophie, ou pa te ka adjoune. Ou pa te fè m bagay konsa cheri. Non, si m pran vin di m pran, m pran. Wi ou pran m, kòman ou pa pran m nan, m pran m. Pran Sophie, pran Sophie nan prank lan guys. Ban m di w, m pa di w, yo ka di w sa vre, paske mwen menm m konn abitye ak Kòmsi yo, m panse yo ka di w li, men pa vre, m konnen pa vre. Sophie pa yon moun ki ta pral di bagay sa, tout moun konnen jan nou byen nan gwoup la. Mwen menm ke m pa byen, m pa ta fè l, m pa bezwen di w, m sezi vre wi. Ebyen cheri se yon prank li ye ok, se yon prank li ye, nou wè bagay yo, alò Sophie manke bat mwen la, Sophie manke kite m soti pou kont mwen. Bon nenpòt moun ki ta vin di sa, se konsa m t ap reyaji, ou pa konprann, se pa kòmsi. Men w ta fouti voye je w Sophie wè m ap pede voye je. Mwen ta voye je tou. Lè m di w m pa wè, mwen menm, m pa wè m chita, ou bare m. Si w pa t bare m, m t ap wè. telefòn nan, ou bare m. Ebyen, mezanmi, se konsa sa te ye. E nou k ap di m, èske m pran Sophie? Èske n te renmen reyaksyon Sophie? Kòman nou konprann? N ap tann jijman, ok? Mèsi, babay. N ap envite w menm ki poko abòne avèk chanèl MFFL lan, n ap envite w fè sa, paske w ap jwenn anpil bagay pou mete nan djakout ou. Gade, ban m di w, wè, avan mwa sa fini, m ap pran tou. M ap pran tou. Se te Sophie, Sophie se madan Jean-Claude et moi, Landy Dupont, ki se Doktè la douceur. Bye bye, à la prochaine nan lòt videyo. Ou pa t ap di anyen? Non, m p ap di anyen. Mwen, sèl sa m ap di, m ap vin avèk yon videyo, m ap pran Doktè la douceur tou. Bye bye!